Sispann atake yon prezidan. Ou wè si Jovenel te gen moun pa li, kòm m ap trete yo de lach, paske madanm li kouri a pitit li, m pa konn si ti nèg li a kouri, men se si ke madanm li a 2 timoun yo kouri. Madam, yo pa ka tiye mari w. Fòk se si aprè katon gen kòb nan men w. Ou konnen w pap jwenn jistis. Mete kòb deyò, kòmanse manje moun. C'est un conseil de Dozeni. C'est un conseil de Dozeni. Ou gen kòb nan men w, depi w gen kòb w ap jwenn koupab yo. Se nou wi. Lajistis pap ka fè anyen, dayè lajistis deja pou nèg yo. Yo gentan kòmanse Yo gentan pou nèg yo, yo pap, ou pap janm jwenn jistis. Ou wè se mwen menm papa m te touye la, je vous jure devant Dieu, mwen menm anlè devan Bondye. M pa t ap tann lajistis, m t ap kite lajistis ap teke janbe dlo, benyen nan lanmè, manje pwason. Epi men menm chak 2 semèn yon nèg tonbe. Depi se non nèg, ou mèt pa Ayiti, ou mèt kote w ye, met kòb deyò, manje gason. Pa gen manti ladan l. Ou p ap jwenn jistis non. Ou p ap jwenn jistis non. Ayiti pa gen jistis non. Donk, sa se, c'est un conseil. Ou gen dwa pa pran l, ou gen dwa pran l. Paske konsèy mwen di, ou gen dwa pa pran l. Ou gen dwa pa pran l. Men, si w konprann w ap vin kandida la, w ap vin pale franse, matant, w a men vin. Paske sa k gen la, se lagè l ye. Se lagè l ye. Antouka, kanpe goumen l ye. Kanpe goumen tankou Ayisyen an di w li ye. Chache yon ti bòt jòn tankou mari w. Wi, pa vin ranse la, Jovenel ap pale, Jovenel ap pale anpil pawòl, epi l pa menm genyen, bon, tankou jan m te di deja, alò Jovenel te kreye G9. Y ap touye Jovenel, Jovenel rele direktè polis, li rele chèf sekirite l, li pa rele G9. 509. Hein? Si misye rele Barbecue l sove wi. Si Barbecue monte a 509, Jovenel pa mouri non. Dayè l te inè di maten pa gen moun nan lari a wonfle tout moun ou wè nan lari a bal. Depi se milat blan k ap bay wonfle bouda tout moun devan kay Jovenel la. Wouze tout moun. Bon Jovenel te yon lach monchè. Si misye te gen kontak Babekyou, e Babekyou pou l rele, e ki rele malpwòpte a, ki rele li? Dimitri. E nèg sa, ki rele direktè polis sa? Direktè polis sa, ki ko rele yon direktè polis. An plis de sa w ret o pouvwa, yon prezidan mouri, ou ret direktè a pa demisyone? Kòm Ronald di m di twòp betiz aswè a, kòm li gentan pral dizè, m ta ka lage sa Kasal te di m sa.